Bonswa. Salut. M tande nouvèl yo. M tande w bezwen fanm vyèj pou fè vi w. Bon, m byen bezwen fanm vyèj nan pou m fè vi m vrèman wi. M pa konn si nan pami tout fanm ou bezwen, si m konte ladann. Fon ti vire m wè. On fanm byen kanpe tankou m. Eh eh! E pa w dènyèman la m sere ki te te 2 pitit nan yon mwa? Oh! Kòman w fè konn bagay sa a? Ah! Bagay nan zòn nan m byen enfòme, m konn tout nouvèl, tout dosye nan men m. M pap ba w manti. M te ansent timoun yo vre men m jete yo. Men m pa t al nan relasyon seksyèl, m te jis ansent pa Lesentespri de Dye. M pa wè sa k move nan sa non. Antoulèka, m felisite w pou kouraj ou dèske w vini. Men jan m ap gade w la a, sa e pa vyèj ou vyèj sèlman non. Ou 8 vyèj, 4 devan. Gran jounen sa la, gad kote w vin mete m. Bon wè m pat ka, m pat ka, m pa menm fè anpil tan, lè fini m pat ka reziste tou cheri. Bon cheri, e si mari m te wè m? M tap jere may mwen, m tap jere may mwen, dayè mari w la, sa mari w la te ka, te ka goumen avè m. Bon pito e mari m nan k wè m ke ti toto yo bay pou fimab la wè m wi, aprè sa e tout katye a l pral di sa wi. E pwoblèm sa m gen an, nou kòmanse fè afè nou san pa site non. Ale, pa melanje nonm nan afè nou.